E m toujou pran swen pou m raple ke dans les années 50, Ayiti te an tèt de lis, wi, nan peyi Karayib, mezanmi. An tèt. An tèt de lis kòm meyè destinasyon? Kòm youn nan peyi ki te yon modèl. M sonje, pa egzanp, m te gen yon zanmi jamayiken ki te konn di m, lè l te jèn ti gason dans les années 50, m ap pale peryòd Paul Magloire, papa l te konn mennen l ann Ayiti lè l fè bon kanè pou l montre l ce que l'homme noir peut faire. Men peyi a pran yon pant desandant depi la peryòd ane 54 avèk siklòn Hazel, 56, 57, kote nou pèdi resèt kafe, nou pèdi, jan sa te konn ye a, resèt sik, nou pral pèdi pit la, nou pral pèdi tourism. Depi lè sa a, nou pa janm pote yon solisyon vrèman a pwoblèm ekonomik sa yo. Lè w di n pèdi yo, se pa rapò a siklòn sa yo ki devaste yo oubyen? Non sèlman siklòn Hazel la te ravaje la production des vivres alimentaires à travers tout le pays, e se premyè fwa ke Ayiti nan istwa l pral oblije aksepte yon kargezon dèd alimantè, alò ke otrefwa, lè te gen siklòn nan zòn nan, se nou k te konn voye ede lòt peyi. Santo Domingo te kraze dans les années 30, se nou k ede Dominiken rekonstwi Santo Domingo. Men apati de peryòd sa a, ou pral genyen tou yon bès dè pri di kafe, yon bès dè pri di sik sur le marché mondial. Twoub politik pral enstale ann Ayiti, touris vini mwens, alò ke nou te an tèt nan politik touristik. Se lakay nou ke Dominiken te kòmanse vin aprann kijan pou yo fè politik touristik. M ap pale apati de peryòd Estimé a. Apati de peryòd sa a, donk, nou vin antre nan yon sikwi kote nou pa janm vrèman rezoud pwoblèm ekonomik yo. E yo pral seryezman agrave lòske dans la décennie 70, encore une fois, ou pral genyen les deux chocs pétroliers ki pral ogmante pri gaz, pri carburant sur le marché mondial, epi ou pral genyen tou mentnan, encore une fois, une baisse des prix du café. À partir de ce moment-là, 5 goud pou yon dola vin pa ka kenbe ankò. Se apati de ane 81, sou Jean-Claude Duvalier, ou kòmanse gen 5 goud 5, 5 goud 10 pou yon dola. Apati de 86, peryòd dekadans la fini, nou pral rantre nan peryòd fayit la, nan nou pral ouvè kounye a la nan politik neyoliberal la. Nou pral ouvè peyi a pou ke machandiz etranjè rantre agogo. Se ki fè ke ti pwodiksyon lokal ke nou te genyen an pral kraze nèt. Se ki pral ba ou kounye a la yon chit de la goud ki pral akselere, yon to de chomaj, yon egzòd riral anraje, e ki pral ba ou tout eklatman sa de lespas iben ke w ap konstate Pòtoprens, Okap e tan dòt kote. Mentnan, nou vin rive nan yon sitiyasyon tou kote gon seri de chwa ke nou fè, enpoze ou pa, ki vin mete nou nan yon sitiyasyon kote nou vini yon apendis de la République dominicaine. Sa yo rele yon vrèman yon pwovens komèsyal de la République dominicaine. E gon seri devenman lèkèl ki rive avan ki mete nou la a. Byen souvan, m tande moun ap pale, pa egzanp, ke youn nan bagay ki pral detwi ekonomi peyizàn nan avan ke nou ouvè mache a o neyoliberalism, se lasasinay dè kochon dè peyizan, ki te bank peyizan. Se vre, men sa moun pa konnen, se ke alepòk entènasyonal la te di Jean-Claude Duvalier, si w pa fè l, n ap met Ayiti an karantèn. Donk li te pratikman oblije fè sa. E pa bliye ke laplipa de moun ki pase o pouvwa an Ayiti, alò ke se pèp ayisyen ki peye yo, men yo se anplwaye entènasyonal la. Yo pa anplwaye pèp ayisyen vre. E se sa k fè ke ou toujou retwouve w avèk de chèf ki pa ka pale klè avèk pèp ayisyen paske yo pa vrèman depann de pèp ayisyen, alò ke se pèp la k ap peye yo avèk taks li. M ap pran de ka avè w. Jounen jodi a, gen moun ki pase nan tèt peyi a, si yo te vle pale avè n, yo ta di nou ke depi lontan yo di yo klèman ke se yon grenn desten nan zye pwisans kapitalis yo ke Ayiti genyen. C'est d'être un satellite de la République dominicaine. Sa vle di kisa? Sa vle di ke avèk la complicité des politiciens haïtiens corrompus, ignorants et médiocres, entènasyonal la rive a la konklizyon ke sou blòk il sa a, ki rele il Kiskeya a, le partenaire privilégié, c'est le partenaire dominicain. Tous les grands investissements, se République dominicaine y ap fèt. E mwen soulinye l, avèk lalyans de politisyen inyoran, medyòk, kowonpi, ki pa menm konprann kote y ap mennen yo a. Ebyen, yo vin rive nan yon pwen kote lè tout gwo envestisman yo fèt an Repiblik Dominikèn, pwodiksyon an fèt tou pou nouri lil avèk yon alimantasyon espesifik pou Ayisyen, epi yo mete ann Ayiti de moun ki sa karakterize yo, sitou se lenkonpetans epi l'amour du gain. Donk, Michel Soukar, w ap di nou la ke moun ki pase nan tèt peyi yo, yo konnen, yo di yo klèman M ap ba w egzanp klè. Ke pa gen okenn kote nou pral ak peyi sa. M ap di w egzanp. Gen de moun ki pase prezidan la resamman, si yo te fè pale klè avè l, yo t ap di nou ke nan vwayaj yo, yon moun tankou Angela Merkel te di yon prezidan ayisyen sa klèman, pa mande Lalmay ni Linyon Ewopeyèn vin fè okenn envestisman de pwa ann Ayiti. Ou pa patenè privilejye n sou il la. Patenè privilejye n, se la Repiblik Dominikèn. Se yon grenn desten w genyen, se fè yon jan pou nan sa n ap mete Repiblik Dominikèn nan pou jwenn yon zo pou souse. Ou gen yon grenn desten, c'est un satellite de la République dominicaine. Mentnan, kouman n fè rive la? Apati de kilè, jisteman, yo chwazi Repiblik Dominikèn sou Ayiti? M ap di w egzakteman. Menas sa a, ou genyen dè entelektyèl ki te dè zòm politik, men yo menm ki pa t dè enkonpetan, ki pa t dè inyoran, ki te deja soulinye e sinyale danje a. Je pense par exemple à un type comme le docteur Jean Price Mars. Lè l t anbasadè ayisyen Repiblik Dominikèn, sou le président Estimé, je parle de l'année 1948, par exemple, misye te ekri yon rapò bay prezidan Estimé kote l te sinyale deja ke an Repiblik Dominikèn, men kisa k ap pare, la bourgeoisie dominicaine, à l'époque régnant à sa tête comme expression politique Trujillo, prépare la conquête de l'île. Si nou menm, nou pa gon politik deta, yon politik de sosyete ki konn sa, nou fouti. Qui s'est occupé du rapport de Jean Price Mars? Ou konn sa k rive Jean Price Mars? Misye soumèt rapò, l estime pa fè pratikman inyore misye, jiskaske l pèdi djòb la. Yo koute moun ki te nan antouraj li k ap di ke misye kandida laprezidans. Men èske lè sa a se paske jisteman te gentan gen pwojè sa a pou ke nou te rive la, oubyen se jis paske prezidan an pa t sousye? Menm si yo te gen pwojè a, men si n pa t gen yon, si nou pa t ap devlope yon lidèchip politik medyòk e kowonpi, yo pa t ap reyisi l. An 1954, nan liv li Haïti la République dominicaine, à la fin du livre, misye redi l. Misye di, je vois un horizon chargé de nuages noirs, un horizon sombre. Lè m ap gade sa la République dominicaine ap prepare e sa nou menm n ap fè kòm rans, kòm betiz. Et je continue. Pi rèd ankò, an tèm resan. Dans les années 60, dans les années 70, dans les années 80, gon bann envestisman, gon bann envestisè, avan ke yo t ale Repiblik Dominikèn, se ann Ayiti yo te vini. Men politisyen ayisyen mande yo 20 pousan, 30 pousan. Se petèt, ban m yon segond, ban m yon segond. Se petèt la m ta pral rive avèk ou pou m di w, èske se paske vreman entènasyonal la vle ke se Repiblik Dominikèn ki jwenn envestisman sa yo, oubyen paske bò isit la nou te refize yo ki fè se lòt bò a y ale? C'est ce que je te dis, que ils ont bénéficié de la complicité de l'ignorance et de la corruption des politiciens haïtiens. Donk kounye a la, lè yo travèse Repiblik Dominikèn, Balaguer, byen souvan te prezidan, Balaguer ba yo des facilités à condition que yo mete des infrastructures, wout, ayewopò, etc., et que dans 20 ans, la République dominicaine propriétaire de ça. Donk, ou vin rive nan yon sitiyasyon kote apati dè zane 90, kote Repiblik Dominikèn benefisyè de ces investissements et de ces infrastructures, kapab pwodui, e l kapab pwodui pou lil antyè, e an plis ke l ap vann Etazini et autres. Nou menm, jounen jodi a, rezilta a, se ke n ap peye le prix de ces choix dictés par l'ignorance, dictés par la corruption. Et maintenant, l'international se rendant compte kijan ke bagay la vin fasil pou li, enben, li privilejye d'enstale au pouvoir en Haïti, si on peut appeler ça pouvoir, l'incompétence et la corruption. Kèlkeswa moun ki ka konprann plan sa a, kèlkeswa moun ki kapab wè sa l ka fè ann Ayiti pou l kontrekare l, ebyen, l ap anpeche ke yon tip de moun konsa asime leadership Ayiti. E gen de moun ki konn vin rive a la prezidans ann Ayiti ki pa t menm okouran de sa. Paske nivo entelektyèl yo pa t pèmèt sa, yo pa t konnen l. Ou dezyèmman tou, étant donné ke sa k plis enterese yo se faire de l'argent, men se lè yo rive mentnan dans les instances internationales, kote tou natirèlman yo ta renmen ke gon minimòm ki fèt sou manda yo anndan peyi yo, epi kounye a la yo jwenn jan de repons sa yo ke m ap pale w, pa egzanp, kon moun tankou Angela Merkel te di yon prezidan ayisyen, pa mande m des investissements de la part de l'Allemagne et de l'Union européenne, des investissements lourds en Haïti, parce que le choix est déjà fait. Donk, lè konsa, ki ta sipoze pi bon konpòteman yon dirijan? Se ta antre nan jwèt la, fè ti kòb ou epi w ale, oubyen kanpe anfas pwisans sa yo? Èske se yon solisyon posib? Maintenant, le choix de tous, pour la plupart, ebyen, se de fè ti kòb yo epi kontinye menm jan. Èske w konnen ke kote konplisite a terib, se ke menm politisyen ayisyen sa yo ki fè peyi a viktim de inyorans e de koripsyon yo, yo fè kòb yo nan sistèm sa a. Ou konnen ke les politiciens haïtiens sont parmi les premiers propriétaires de blocs d'appartements en République dominicaine. Sa vle di menm kòb yo fè isi a nan sistèm sa, nan koripsyon an, se ankò yon fwa dominiken k al benefisye l. Non sèlman pwopriyetè de blòk dapatman, yo pwopriyetè de tout yon seri de aktivite dantrepriz ke yo enstale an Repiblik Dominikèn.